Hello timoun, kòman nou ye? Hello, Rosie pase wè nou. Pandan m nan tounaj, m di se yon plezi pou mwen pou m fè yon ti pale avè nou. Kòman nou ye bebe m yo? Nou anfòm? Kòman nou pase jounen nou? Nou anfòm? Nou manje? Nou alèz? Èske nou cool bebe m yo? Di m non. Waw timoun, m tèlman sezi pou sa k pral pase nan 30 la, anfen. Antouka Gayou t ap chèche li jwenn. Antouka timoun ret trankil se remèd kò, depi w pa ret trankil, sa w jwenn se pa w. Timoun, humm, sa k sot pase la timoun? Pral gen ki pi rèd nan epizòd 30 la timoun. Humm, ann ret swiv, ann ret branche timoun. Rete branche Demen TV, prepare nou, mete telefòn nou chaje, manje, benyen, chita tann pral gen koze. Rosie, Naylie, Chichi, Black pral met koze nan men nou. Nou pral met koze nan men nou oh wi, pral gen koze timoun. Tankou m te toujou di nou, ann ret tann. Antoulèka timoun, waw, m tèlman renmen nou, m tèlman damou nou, se yon plezi pou mwen, m di m pa ka pa fon ti pase wè nou. Se plezi m depi wè m fin pran ti sèn, epi tou lòt moun yo ap pran sèn pa yo, mwen menm, m poste m la menn, m ap fè ti videyo pou m pale avè nou, paske m renmen nou twòp, m damou nou, mwah, bizou baby m yo. Love you, pa bliye Rosie renmen nou anpil, epi tou pa bliye pase banm love la sou chanèl mwen an Rosie fans 001, pase banm love la, abòne, bay zanmi nou, pataje ak fanmi nou, postel pou Rosie paske nou konnen Rosie renmen nou anpil anpil anpil, jan nou renmen m nan m renmen nou plis ke sa toujou bebe m yo, m damou nou anpil e nou ka wè sa, si m pat renmen nou m pa tap fè ti videyo rap vit vit konsa pou nou non, fè chak m pase m fon ti videyo pou nou, m tèlman damou nou, mwah anfen waw bizou baby m yo mwah. Pa bliye Rosie renmen nou, pa bliye pase banm love sou chanèl la plis toujou, edem patajel, edem postel ok bebe m yo, mwah love you bebe, mwah love you mes amours, mwah I love you, je t'aime mi amor, te amo, mwah.